Timoun 2000 pap konprann poukisa nan albòm foto on granmoun 1900, gen 4 moun kanpe. Tèt youn vire Jeremi, je lòt la fèmen, rad on lòt mal ranje epi tèt dènye a kwochi. Timoun 2000 pa konn mizè moun 1900 pase nan fè foto. Depi flach la pase, jan l pase l pase. Si tèt ou pa t byen ranje, zafè w. Depi yo di tout moun tchiz, ou menm ou fè makak, se pwoblèm pa w. An 1900, pa t gen efase foto, refè ankò. Dayè, se aprè 8 jou, kèk fwa menm, tande byen wi, 22 jou, ou pral resi gade kijan w te kanpe nan foto a. Lè fotograf sa resi pote anvlòp la remèt ou, se tankou rezilta egzamen bakaloreya. Tout katye a vin gade. Li ba w on anvlòp ki gen negatif yo. Alò, ou pral di m aprè negatif yo, tout rès yo ap pozitif? Nop. Negatif dèlta. Genyen foto flou, je wouj, je fèmen. Gen foto menm, zye w louvri wi, men ou gon je chat. Gen foto, ou wè, ou te gon rad ble sou ou, ou wè rad la vin vè. Timoun 2000 pa konn ki chans yo jwenn avèk iPhone, Android. Fè l la, gade l la, refè l la pou la, delete sa k pa bon. An 1900 pa t gen sa. Te gen kamera Polaroid, li ba w foto a imedya se vre, men se te tankou yon akouchman. Sof ke nan ka pa l la se pa t pouse, se te souke. Shake well before you can see it. Ou sonje bagay sa? Nou vin gen ti kamera Kodak 24 pòz. Chak pòz ladan l se lò ak dyaman. Kat zanmi met ansanm, y achte on woulo fim. Chak moun gen 6 pòz. Byen pran san w kalkile ak ki moun w ap fè pa w yo, ki kote w ap kanpe, ki pòz n ap pran. Tanzantan fòk ou kontwole nimewo a. A konbyen l ye? Konbyen pòz ki rete paske depi l fini se devlope l. Timoun 2000 p ap konprann mizè moun pase anndan estidyo foto. An 1900 pa t gen filtè nan foto non. Sèl filtè fotograf la te ka aplike se yon kouch poud Johnson and Johnson ak on plimo ki pou on jou pase nan figi nenpòt 22 moun. Timoun 2000 p ap konprann poukisa granmoun 1900 toujou move nan foto. Menm lè moun nan ap marye, ou wè moun nan move. Fòk ou te la pou te konn sa k t ap pase. Pa t gen anpoul invètè an 1900. Pa t gen anpoul enèji sevè. Timoun 2000 p ap konnen ke fotograf la te mache avèk on lòt asasen parèy li ki gen yon anpoul 1000 wat klere nan figi w. Lè l kanpe devan w pou l fè foto w, se boule l vin boule w. Ou pa ta ka ri. Ou pa ta ka ri. Timoun 2000 p ap konprann. Lontan, yo te pase yon lwa. Se te devan flè choublak, devan lorye, flanbwayan pou tout foto te fèt. Timoun 2000 p ap konprann se te 5 pòz sèlman Leta te otorize. Se te akoupi, chita kwaze pye, kenbe men, lè se maryaj, lemarye chita sou rad lamarye, lemarye ak lamarye youn ap met chanpay nan bouch lòt, on kouto nan men yo, y ap koupe gato a. Timoun 2000 p ap ka konprann anndan yon estidyo, swa w t al kanpe devan bilding Manhattan yo, swa w kenbe yon telefòn nan men w ki pa ploge okenn kote, oubyen w pran po flè. A wi! Ou a fè po flè sa a, tout moun pase anba l. Timoun Pòtoprens kounye a p ap ka konprann ke moun te konn abiye soti tout kote pou al nan imaj teknik anba lavil, foto foton, paske te gen yon gwo teknoloji ki te pèmèt ou te jwenn foto a nan 2 zèdtan apre w fin fè l. Gwo reklam fèt nan radyo pou sa sèlman m ap di w la la. 2 zèdtan apre w fin fè foto a, ou te ka wè l. Avan w griyen dan sou moun 1900, fòk ou te konnen, gen foto k fèt Ayiti, se Etazini y al devlope nan CVS. Se lè yon moun ap antre ann Ayiti sou 3 mwa, yo resi voye foto a. Timoun 2000 pa konnen. Lè yon timoun ap kominye e ke paran l fè yon moun kado yon ti bout foto 4 pa 6, se te youn nan pi gwo jès yon moun te ka fè avè w. Paske 6 ti grenn foto a, e pou 80 dola, 70 dola, yo te fè l pou malerèz la. Timoun 2000, ou gen chans wi!